Bonjour Facebook, jodi a live nap fè a se pa yon live ki politik e se yon live kote nap pale sou relasyon. Lè nou di relasyon, nap pale de relasyon amourez, nap pale de relasyon moun a moun, nap pale de relasyon lè w viv nan, wap viv nan kay avèk moun oubyen lè w renmen avèk yon moun. E jan nou di twazyèm zye, twazyèm zye se pa politik sèlman l fè. Li gade tout sa kap pase epi l toujou ap pale l. E nou kòmante, nou debat. Diferans nou gen nan live kap fèt jodi a, se ke nenpòt moun ki poze yon kesyon la, map reponn li. Menm jan nou wè misye tap chante pou nou la, sa se Elvis Presley kap imite, ki tap chante Only You. E sa se mizik yon gwoup yo rele The Platters. Donk ann pale de live la. Map eksplike sak pase a. Yè swa gon zanmi m ki rele m, misye marye depi 2004 avèk yon fanm, avèk madanm ni, ann di sa. E yo rete Oakland, Kalifòni. E misye rele m, misye di m, Diamond, l ap kite sa. Misye di m l ap kite sa, donk l ap kite relasyon an. M di w moun yo gen 3 timoun ansanm. Misye di w l ap kite kay la, l ap kite l. Li pa ka viv avèk fanm nan ankò, li pa santi l alèz. Misye ban m tout kalite rezon pou l montre m ke relasyon sa a se yon relasyon k ap fin avè l. Donk li vle kite. Men ant gason a gason, mwen menm mwen poze misye yon kesyon, m di misye, si w ap pale avèk yon fanm, ou ka ba l manti sa yo, ou wè. Men men menm, se yon gason m ye, di m, ban m rezon sa k fè w ap kite, ou vle kite kay la tout bon. Pa di m se ti rezon banal sa yo w ap ban mwen, ki pou fè m wè ke fanm nan se pi vye fanm ki egziste. Sitou yon fanm depi 2004 ou avè l, donk ban m rezon an. Poukisa ou vle kite relasyon sa, poukisa ou vle ale, ou vle bounce jan w di a. E m di misye ban m rezon gason konn bay gason an, pa ban m rezon ou abitye bay fanm, paske gason gon jan l pale avèk lòt gason parèy li ki diferan de lè l devan madanm ni. Sa vle di, nèg a gen dwa ba w rezon la, l ba w, l ap kraze tout kalite bagay, men lè l devan m li konnen l pa ka ban mwen l konsa, paske nou nan menm bato a. Si nou tout ap bay manti ansanm, nou tout ap bay may la ansanm, donk ou pa kab vin ban m may la tou. Misye di m l ap kite kay la, l ap kite fwaye a, l ap mande divòs tou, paske l gon lòt ti fanm ki ba l plis plezi. Li santi l pi alèz. Donk, se poutèt sa l ap kite fwaye a. Epi misye di m, li ta renmen vin viv, kòmsi pou l ta renmen viv lib, paske l santi y ap toufe l, pou l antre lè l vle, li manje sa l vle, li gaspiye kòb li nan sa l vle, li pa gen moun k ap rele l dèyè l, li pa gen tout pwoblèm sa yo. Mwen konprann kisa zanmi an t ap pale a. M konprann li. M konprann lè misye di m li twouve ke relasyon an sifokan. Li pa ka viv avè l ankò. M konprann lè yon nèg di m oubyen lè yon fanm di m ou nan yon relasyon ou santi ke ou pa konprann madanm ou, ou pa konprann mari w. Mwen konprann tout sa yo wi. Men sa m pa konprann a misye, misye vle kite yon relasyon l genyen depi 2004, mesye n ap pale de 14 an avèk yon moun, jis paske yon lòt fanm di oubyen montre w oubyen demontre w l ap ba w plis plezi. Ou vle kite yon bagay ou ta sipoze ki gen estab avèk yon moun, yon bagay ke nou gen dwa panse ansanm pou yon pwomès. Menm si w gen dwa wè fanm nan ap ba w bèl devan kounya, oubyen menm si nèg la ap ba w bèl devan, se sa yo rele bèl devan mezanmi. De la a viv avè l, se de bagay diferan. De la a dòmi avè l, paske dòmi, leve, manje, nan bon moman, nan move moman, se de bagay diferan. Si w ka kenbe 14 an avèk yon moun, kwè m si w vle, se yon bagay a respekte. Ou pa ka leve kounya la, paske yon lòt fanm ap ba w bèl devan, pou w kite relasyon an, w al eseye. Se avantire w al avantire w la nan yon lòt relasyon ke w pa konnen si w ap fè yon jou, de jou. Paske dèfwa lè w wè bèl devan an, Ou, li toujou wòz. Menm tout moun konnen ke lanati pa arkansyèl sèlman. Wi, arkansyèl bèl. Men dèfwa lanati vin avèk storm. Li vin ak tanpèt, tranblemanntè. Li vin avèk yon ekip lòt bagay. Sa vle di ase souvan pa jije moun sou sa w wè devan. Pa jije yon relasyon sou sa yon lòt moun di w, pwomès yon lòt moun ap fè. Misye di li pale avè m, se pa an kalite de, se pa paske mwen se konseye matrimonyal non. Misye pale avè m paske l konnen m deyò a. Donk etan done m deyò a, misye ta renmen vin deyò a tou. Lè m rele deyò a, sa vle di m gen dwa gen yon relasyon, men m pa marye. M gen dwa, m pa gen responsablite, obligasyon yon nèg marye oubyen yon moun k ap viv nan kay, paske se pa maryaj sèlman, ou gen dwa ap viv nan kay avèk yon moun nan yon relasyon seryez, kote gen in and out yo. Donk misye pale avè m pou l wè si m a konseye l, si m a di l sa k deyò a. Men moun k ap gade live yo la, m pa reponn misye yè swa non. M ap reponn li nan live la. Poukisa m ap reponn li nan live la, lè m fè live yo, se paske m konn gen anpil moun k ap gade l. Epi tou, mwen vle si yon lòt moun gen ide sa a pou l reflechi. Paske, lè w di m ou vle vin deyò a, m pral di w sa k deyò a. M pral di w, mwen menm Jay Jasmin m pral di w sa k deyò a. Deyò a pa gen anyen frè m. Deyò a tout moun sou fake. Deyò a tout moun met yon imaj devan, paske se imaj sa yo konn w ap renmen pou w ka rantre nan nas. Deyò a se kisa? Ou s on jènjan, ou plen fanm, hein? Ou gen 10, 15 fanm. Lè ou pran, lè ou kalkile, menm si fanm sa yo se pa fanm ou t ap bay anyen. Pa kont, ann di, se fèt yo. Fò w ta fè yon kado kanmenm. Ann di machin li gen yon pwoblèm, fò w ta ede kanmenm, menm si l ap travay. Si w kalkile depans sa ou gen, ann di yon nèg ki gen 5 fanm k ap depanse 500 dola pa mwa, li fè 2500 dola pou 5 fanm sa yo, lè w miltipliye l pa 12, li ba w 30 000 dola ameriken. Oubyen 30 000 ewo, sa depann nan peyi ou ye a. Lè w gen plizyè fanm, se pa jènjan w jènjan pou sa non. Ou jis son enbesil. Ou jis son enbesil ki pa ka fokis, ki pa gen objektif, oubyen ki pa kwè nan tèt ou. Èske nou konn sa son maladi li ye? Se lè w pa kwè nan tèt ou, son maladi li ye. Lè w manke yon bagay, w ap chache plizyè kote. Misye di m, enben m malad. Mwen di wi, m gen dwa malad tou. Paske m mete tèt mwen ladan l. Toutotan ou pa ka chita, ou pa ka settle down, ou pa ka mete yon objektif. Ou di bon, relasyon sa a, m pral avè l vè lavan. L ap konprann mwen, m ap konprann li. Paske moun ki kwè nan kreyasyon yo, ann di moun ki kwè nan Labib, si Bondye t ap mete pou jenn gason oubyen jenn fi viv pou kò yo, li t ap kreye yon sèl moun. Li pa t ap kreye de. Li kreye de, se paske li konnen lè l fin fè premye a, premye a gen yon mank. Donk, li mete yon lòt pou konplemante l. Konplemante l. Sa vle di kote m manke ou ranpli, kote w manke m ranpli. Nou konplemante tèt nou. Sa vle di yon relasyon ta sipoze yon ekip. De moun ki renmen ta sipoze se sa yo rele tag team. Ta sipoze kote m febli ou pran, kote w febli mwen pran. Ta sipoze konpreyansyon. Ta sipoze, e m pa di l t ap toujou woz, ta sipoze youn kenbe lòt. Ta sipoze si m malad ou pran swen m, si w malad mwen pran swen w. Ta sipoze menm vizyon. Ta sipoze nou vle ale yon kote ansanm. Depi li pa sa ankò, la m ka konprann. Men ou pa oblije tann se yon lòt moun ki envite w, ki di w kite sa pou w al pran, pou w al nan yon lòt. Paske sa w ap kite a pou w al pran yon lòt la, sa w ap pral pran an ou pa konn sa l ye. Sa w ap pral pran an ou pa konn sa l ye. Mwen menm ki deyò a m ap di w sa. Jodi a ou gen dwa dòmi a yon fanm, demen ou dòmi a yon lòt. Epitou, aprè demen ou leve a dezè di maten ou pou kò w. Paske ase souvan moun k ap vin dòmi avè w oubyen moun k ap ba w plezi a, li gen moun pa l vrèman. Li gen dwa ap ba w plezi pou lajan. Li gen dwa ap ba w plezi paske li renmen pran plezi avè w. Men de la a panse fè yon vi avè w, de la a panse fè yon fwaye avè w, se de bagay diferan. E li ale pou ni pou gason ni pou fi. Lè w gen mari w ki avè w, ki vle viv avè w, k ap fè tout bagay pou bagay la mache, pa panse w yon bèl motherfucker parèt, epi tou li sou ba w bèl lanmou, epi w kouri rantre nan nas la. Epi w gentan wè mari w la gen tout kalite defo, ou gentan wè l se nèg k ap travay, k ap leve blòk, pandan ou te gentan gen yon antreprenè. Ou te gentan wè sa zanmi w ap di, a si w te gen misye, si w te gen misye. Men yo pa konnen. Paske se ou menm avèk mari w oubyen ou menm avèk moun ou renmen an, ou menm avèk madanm ou ki konn kisa what you guys been through. You guys, se nou menm sèlman ki konnen ke si rivyè nou pase. Se nou menm ki konnen what you guys been doing under the storm. Donk pa kite lòt moun annik rantre nan relasyon w pou l vin kraze sa. Medam alòkile yo gon bagay kòmsi yo wè nèg la, yo target li, yo konn nèg la marye, yo target li paske gason fèb, gason fèb. M pral eksplike nou poukisa gason fèb. Fanm nan gen dwa di, ah bon mwen menm tout tan m ap refize gason. Ou konn poukisa ou ka di tout tan w ap refize gason? Se paske depi lè w gen 11 an, depi lè w fòme, jenn gason, chak fwa yo wè w, y ap target ou pou yo ouvè janm ou. Eskize ekspresyon men se sa l ye. Y ap target ou pou yo ouvè janm ou. Donk ou vin abitye avèk sa. Ou abitye, ou vin abitye avèk jenn gason depi yo antre, y ap ba w may. Yo itilize tout trik pou yo ba w may. Men nou menm gason nou pa konsa. Nou menm gason, lè nou resi wè yon fanm ki sou nou, nou prèt pou n fè, nou prèt pou n tounen James Bond. Fanm nan te mèt fè nou yon ti koukou, yon ti alo pandan n a madanm nou, nou prèt pou n voye madanm nan gentan nan machin nan pou n gentan pran nimewo telefòn li. San nou pa menm konnen si se pa yon atrap nigo. Nou menm gason, nou pa gen kapasite sa a. Pou yon gason refize yon fanm pou l di non l pa vle, mezanmi, they need to go to rehab. Sa vle di fò w t al nan yon mezon pou yo reyabilite nou, pou yo aprann nou kijan pou nou wè bagay yo. Sa vle di nou gen pwoblèm nou menm gason. Men se sa pa, e pa, se pa pou otan ke nou pa kapab fè l, nou ka fè l. Se volonte. Se volonte. E pou w fè l, fò w konn sa k rele balans. On balans, ou met madanm ou la, ou mete relasyon w nan la, epi ou mete sa lòt moun yo ap ofri a la. Epi pou w gade. Men ou gade avèk on zye, se pa zye k ale sou bò, ki panchan. Ou gade kote l pi bon pou ou, kisa k ap pi bon pou ou. Epi w ap sezi wè sa, daprè eksperyans, daprè sa w viv, daprè tan w pase avèk relasyon pa w la, w ap wè li vo lapèn pou w eseye ranje sa, olye w kouri al nan yon lòt. Olye w kouri al gade kisa lòt moun ap ba w oubyen kisa yon lòt moun ap fè. Lè misye di m l ap divòse oubyen l ap kite kay la pou l al jwenn lòt fanm nan, mwen menm mwen di l mwen pa dakò. Misye di m se paske m egoyis, paske gade mwen m ap pran plezi m deyò a, li ta byen renmen pran plezi l tou. M di misye sa k fè w pa pran plezi w? M pral ba w sa k fè w pa pran plezi w. Se paske nou pa reflechi anvan n marye. Nou pa reflechi anvan nou fè pa sa a. Paske mwen menm pou mwen, sa se yon big step. Ou pa reflechi anvan w move avèk yon moun nan yon kay. Ou jis fè l pou fè l, pou fè lasosyete, pou fè papa w, manman w, fanmi w kontan, zanmi w kontan. Men ou pa fè l lè w pran sans sa ou pral fè a. Paske imedyatman ou pwomèt yon moun, m ap viv avè w, m pral, nou pral fè pou le byen e pou le mal, fò w konprann sa sa vle di. Sa vle di, si pa egzanp ou te konn monte konsa, moun nan li menm se moman l ap monte, se ou k pou desann. Lè l monte w desann, lè w desann ou monte. Fò nou gen antre sòti a. Fò w admèt sa, fò w vle sa tou. Si w pa vle sa, ou p ap ka gen relasyon. Se poutèt sa kounye a n ap gade ke on pòs Facebook, on pòs Twitter kraze relasyon, on relasyon. Paske pa gen konfyans sa ankò ant de moun ki renmen. Pa gen konfyans sa ankò ant de moun k ap viv ansanm. Moun nan gen WhatsApp, li gen Facebook, li gen Instagram, li gen tout bagay sa yo, nenpòt ti comment on moun fè l, ou tande yo fache paske konfyans lan pa genyen l ankò. Nou pèdi tout konfyans yo, se sa fè nou pèdi tout rapò ke nou gen ant moun a moun. Ou rankontre gason an jodi a oubyen ou rankontre fanm nan jodi a, li poko menm konn siyati w, li gentan di w je t'aime. Li gentan di w I love you. Li pa konn si w wonfle nan dòmi, li pa konn si w pa renmen bwose bouch ou, li pa konn anyen sou ou men li gentan renmen w paske mo lanmou an vin yon bagay ki komen kounye a. Depi n ap pale de lanmou, nou jis pran l kòmsi se yon bagay konsa konsa. E se pa sa l ye vrèman. Se pa sa l ye. Lanmou se pi bèl santiman ki te ka egziste. Lanmou se sèl santiman ki ka fè ou cho pandan li below zero. Ou nan fredi wi epi w cho. Lanmou se sèl santiman ki fè w frèt pandan w nan plen dezè Sahara. Lanmou se sèl santiman ki ka, aprè lè w dwe moun, byen antandi, ki ka fè w pa ka dòmi. Lanmou se sèl santiman ke ou pa bezwen dayèt pou megri. Lè w nan maladi damou, ou ka megri yon sèl kou. Konsa tou, si w pa ka jere estrès la, ou ka gwosi yon sèl kou tou. Lanmou se sèl bagay ki ka fè w bliye sa w ap fè. Lanmou se sèl bagay lè w wè moun ou renmen an, kòmsi ou jis friz, ou bege, bon non ou pa t janm bèg, ou pa ka pale, w ap sye, w ap souri pou kò w. Se lanmou ki fè sa. Men nou menm nou pran lanmou an pou jwèt. Nou jis pran l konsa, nou fè l sanble yon password, yon password. M gon zanmi fi m konnen, li gen amour 1, amour 2, amour 3, amour 4 sou telefòn li an lis. Donk lè w rele l li di w amour an, li pa janm nonmen non, li tou di amour. Se tèlman l gen nèg. Gen jenn gason tou, m konnen, ke si telefòn yo, se an kòd. Ou on non monte sou non gason, manti sou fanm k ap rele. Sa se pou si moun yo pa, pou madanm li pa sispèk, pou l pa konnen. Donk n ap viv an kòd, n ap viv an CIA, n ap viv an FBI, nan yon bagay ki ta sipoze yon relasyon harmonieuse, ki ta sipoze yon bagay n ap vanse pi devan. Kounya la, à l'heure actuelle, medam yo, lontan, yo te gen plis pudeur ke kounya. Kounya pa genyen l. Bay pudeur la, pa genyen l ankò. Jenn gason yo, yo pran paske yo te toujou ap di yo liberal, yo, y ale nèt yo menm. Y ale nèt, yo pa respekte anyen, yo pa respekte ankenn nòm. Donk medam yo rantre nan menm linye a tou. Yo di w yo liberal tou. Donk lè yo vin liberal tou yo ni gason ni fi, liberal sa fè nou youn pa respekte lòt. Donk n ap viv nan kay la an chen manje chen. Sa m ap pale nan telefòn mwen, kankou nou vin di sa se bagay pèsonèl mwen, donk se vi prive m. Nou pran vi prive a nou mete l devan, oke, pou n ka fè tenten. Donk ou pa respekte relasyon w. Ou pa respekte lè w gon moun ki vle viv avè w. Ou pa respekte sakrifis moun nan fè. Paske wi moun nan te ka deyò a tou l ap swing, l ap swinging, l ap fè tout sa l ka fè. Wi l te ka fè l. Men li asepte viv avè w. Li asepte, li asepte w jan w ye a. Pou ou menm pou asepte l jan l ye a pou nou ka fè lavi ansanm. Men nou pa konprann li. Nou pito di nou pral deyò a. E mwen menm mwen deyò a, mwen di nou deyò a pa gen anyen. Deyò a pa gen anyen. Lè w gon moun ki renmen w, mezanmi apresye sa. Lè w gon moun ki vle viv avè w, apresye sa. Lè w gon moun k ap fè sakrifis pou l ale vè de lavan avè w, respekte sa. Paske deyò a ap tagèt li. Moun yo egoyis deyò a, yo pa renmen wè moun ki k ap viv anpè. Yo pa renmen moun ere. Gen de moun ki wè relasyon w ap byen mache, l ap fè tout sa l konnen pou l kraze l. E l ap jwe sou feblès moun k avè w la pou l rive sou li. Gen anpil moun k ap fè sa. Gen de moun ki ap gade w la avèk mari w, epi tou li pa wont pou l tagèt li, pou l kraze sa, paske l tèlman konn konfyans lan minim kounya, nan lemond antye l konn konfyans lan minim, donk li konnen l ka kraze l nenpòt ki lè. Yon bagay ki pa t dwe sa. Donk se paske nou bliye valè moral yo. Anvan nou foure bag nan dwèt moun, anvan nou pran desizyon sa, mezanmi reflechi. Reflechi. Kounya la, relasyon yo se sou rezo ou wè yo. Lan tan pa m, pa t gen telefòn, pa t gen rezo. M toujou di nou m fèt an 80. Lè yon ti mennaj di l ap vin wè w, se chita lakay ou tann li vini. Paske te gen telefòn teleko alepòk, lè w rele lakay li, si l gentan deplase, ou oblije tann li. Men kounya non. Kounya la deklarasyon yo fèt sou Facebook. E kisa ankò? Lanmou an fèt sou Facebook. Sa k rete pou yo mete sa k ap pase anndan kabann nan anba dra a sou Facebook, li sou entènèt, sou rezo sosyo, li pa twòp. Li pa twòp. Divòs fèt sou Facebook. Tout bagay fèt sou Facebook. Pandan se tan, lè nou t ap renmen an, se te mwen menm avè w. Lè nou t ap pale, nou t ap echanje ve yo, se te mwen menm avè w. Men kounye a la, lemond antye dwe konnen sa k ap pase. Nenpòt slip sal, se tout moun, se sou Facebook oubyen sou rezo sosyo pou l pale. Kòman w vle relasyon an dire? Kòman w vle l mache? Nou tout tonbe nan bay manti. Nou panse bay manti a, yo p ap kenbe nou. Nou panse ke yon jou kanmenm li p ap pou ou. Yon jou p ap pou ou kanmenm. M konn gen mennaj, li di m li lakay li. Epi pase l di m li lakay li, m di m a pase wè l. Ok, men m bliye di l sa, m gentan bliye di l sa, epi lè m pase l pa lakay li vre, l nan bal, li yon lòt kote. Oubyen l avèk yon lòt moun. Moun nan gen dwa di w l ap dòmi, epi yon lòt moun fè foto l, tag li, epi lè w gade sou entènèt ou wè l. E m ap eksplike nou yon bagay, moun ki nan relasyon, moun ki pa nan relasyon, oubyen moun ki ta renmen nan relasyon, ou wè konfyans nan relasyon se tout bagay. Men depi konfyans lan brize, pa gen relasyon ankò. Depi pa gen konfyans, konfyans se bagay ou bay, men depi l pa la ankò, pa gen fason pou moun repran konfyans ditou. Se poutèt sa, se kèlke choz ke nou sipoze e cherish. Nou sipoze aksepte sa jan l ye a. Paske konfyans. M konnen gen moun k ap di, bon, mezanmi, Jay k ap pale de dosye a. Wi, Jay k ap pale de li. M se pa konsyan, m pa konsyan. Ou gen dwa se yon manman k ap viv pou kò w avèk pitit ou. Ou gen dwa di ou se yon sipè manman si w vle. Men pa gen anyen ki pi powerful ke yon manman k di pitit li, M ap pale papa w pou ou. M ap pale papa w pou ou. Pa gen anyen ki pi powerful ke yon manman ki di pitit li, m ap di papa w sa. Pa gen anyen ki pi powerful tou ke yon nèg w ap di l ann al nan yon plezi, epi l di w madanm mwen pa dakò. Oubyen nèg la mande, ou mande nèg la yon bagay pou l fè pou ou, nèg la di w madanm mwen pa dakò. Depi nèg la fin di w madanm li pa dakò, pa gen anyen w ka di l ankò non. Donk se pou m montre nou kijan relasyon se yon bagay ki enpòtan. Nèg la konnen si m di l madanm mwen pa dakò, mwen p ap fè l, m p ap ka fè l vrèman paske m respekte relasyon m. Timoun nan konnen si w di l m ap di papa w sa, l ap nan cho avèk papa a. Donk ce sont des choses qui marchent ensemble. Aral senp wi. Ce sont des choses qui marchent ensemble. Donk se bagay pou n respekte. Cette affaire de mache di moun I love you pou nenpòt kisa a, mezanmi kite l. Si ou gon atirans seksyèl a yon moun, di l sa sèlman. Di l se quelque chose de carnivore, ok, se sa n ap regle. Men pa mete santiman ladan l. Pa mete santiman ladan l. Paske on ne joue pas avec les sentiments. Zanmi m reponn ou, sa fè m reponn ou konsa, se pou lòt moun ka tande l tou. Bay relasyon nou valè. M pa pale de relasyon anndan kay sèlman non. M ap pale de tout relasyon an jeneral. Li te mèt se te mennaj. Bay relasyon nou valè. Si relasyon an pa ka mache ou santi l pa ka mache, pito kraze w kite sa, olye w al fè yon moun soufri. Paske plis ou fè yon moun soufri, se moun ki vin aprè a k ap soufri tou. Donk li vin tankou yon chèn. Plis ou fè yon fanm soufri jodi a, demen l ap gen yon relasyon yon moun ki gen dwa te gentan fin burn lari a, k pa bezwen sa, ki bezwen stab, epi tou l pral fè l soufri tou. Se sa k ap pase la. Rezo a tèlman anpl, ou gen dwa panse li p ap konn sa jodi a, men l ap konn sa kanmenm paske nou entèkonekte. M gen dwa jodi a m pran Majori, tandike Majori te gen, m gen dwa panse l pa t konn Natali, poutan l konn Sandra, Sandra se zanmi Natali, epi l rive sou li kanmenm. Se yon bouk li ye, l ap rive kanmenm. Donk si w pa alèz, pito mete sa klè, men pa pran de fos zekskiz pou kite relasyon w, ok, kankou di ou pa santi w alèz a fanm nan, oubyen ou pa ka pran plezi w a madanm ou. Fanm ki nan kay yo tou m ap eksplike nou yon bagay. Lè nou te fèk kòmanse a gason an, nou te renmen al nan stidyo. Nou te pran swen kò nou. Nou te parèt bèl pou li. Men poukisa depi nou marye nou chanje sa? Poukisa depi nou marye nou pran pòz responsabilite fè nou pa ka kontinye al nan stidyo? Responsabilite fè nou pa ka fè spò. Responsabilite fè ke nou pa ka take care tèt nou. Se pa sa l ye. Konbyen tan l pran? 15 minit nan maten pou leve, pou chofe, pou fè etirman. Bagay sa yo sou tout entènèt. Ou monte sou Pinterest, ou gade l. Ou monte sou YouTube, ou gade espò pou fè lakay ou si w pa ta ka gen tan pou ale nan gym. Hein? Konbyen tan l pran? Paske fò w abitye wetire yon ti tan pou ou menm si w gen pitit. Yon ti tan pou w fè w bèl pou nèg ou. Yon ti tan pou w fè zong ou. Yon ti tan pou w ka fè l dè sipriz. Paske fanm deyò a e konsa l pran l. Fanm deyò a pran l paske fanm deyò a li menm li pa p regle anyen ki serye se sa l mache fè. Donk li mete tèt li byen bèl pou l ka pran l paske l gen plizyè nèg k ap ba l lajan. Donk li gen e kòman yo rele bagay sa cheve sa y ap mete kounye a la e wig yo that's not wig yo gen lace. L ap achte lace li byen chè, li mete zong li, li mete tout kalite bagay li pou l ka fè nèg la renmen wè paske nèg la se yon imen l ye, l ap gade, l ap renmen wè sa l wè. Se sa k rale l la. Ou pa ka madan marye, epi tou si pa egzanp, human hair, thank you Nathalie, human hair. So depi m buying lace, ok, full lace for $300, 300 dola, tandis ke madan marye a li menm li genlè pa gen kòb sa tou, paske misye p ap ba li l. Mande l li, mande l pou l ba ou l. Pale avè l, human hair, wi, pale avè l. Mete w bèl pou li, fè w bèl, lè sa l ap toujou wè w anvi, pa egzanp, mari w renmen foutbòl, ou konnen l renmen foutbòl. M pa di w oblije renmen foutbòl la, men pa deteste foutbòl la tou non, madam. Okontrè, eseye konprann foutbòl la pou w wè sa l ye. Sa se yon enterè ou wè se yon nèg ki tifozi. Hein? Konsa tou, pataje de bagay. Mwen menm mwen toujou di, lè w nan yon relasyon avèk yon moun, dèfwa menm si nou poko gen pitit, il y a des choses que vous devez partager ensemble. Mwen menm mwen gen dwa pataje ti tonton sa, m di l cheri sa se pou nou de. Donk m ap pran swen l, w ap pran swen l. Sa ka kenbe relasyon nou an. Nou gen dwa gen yon chyen ansanm. Nou gen dwa gen kèk bagay ansanm. Paske imedyatman ou kite pasyon an, flam nan etenn, l ap pou yon lòt moun. Paske lòt moun yo ap tagèt li e nou wè medam yo deyò a, mezanmi. Moun ki t al nan lebòde yo wè jan medam yo mache. Medam yo mache tou limen. Ou konprann? E nou menm nou se gason, n ap gade. Kwè m si w vle, menm si w wè n p ap gade, n ta pito met linèt nou konsa pou n jere, n ap gade. N ap gade. Donk, fò w rete la, ou konprann sa k ap pase a. Fò w la pou mari w tou. Se afè de marye avèk mari w epi tou ou pa fè manje ankò. Paske ou gen yon bòn k ap fè l. Dèfwa nèg la anvi tande, anvi goute men madanm ni tou wi. Oubyen ou pa fè ti jwèt nou te konn fè ansanm. Konbyen moun ki marye la oubyen ki nan yon relasyon la ki benyen avèk madanm yo oubyen mari yo? Ki dèfwa konn rete y ap benyen ansanm. Hein? Kòmsi ou di cheri, aujourd'hui m ap benyen w, oubyen n ap benyen ansanm. Li pa fèt non. Non. Poutan mari a benyen avèk ti mennaj la nan lari. Konbyen moun la, kòmsi lè mari a rantre nan kay la, kòmsi li ale l retire soulye l, li ba l yon ti masaj. Olye l ba l mande l kiyès ki Jacques, kiyès ki Jessica oubyen kiyès ki Stacy a, li di comment a été ta journée chérie? Yo chita yo pale. Ou konnen si pa egzanp ou mete yon bagay nan relasyon w, ou di cheri nou sipoze pale omwen 15 minit pa jou pou nou pale de nou menm san bliye timoun, se yon bagay k ap ede relasyon w. Kòmsi menm si misye pa abitye a sa, ou di l yeah, poze m kèk kesyon, m ap poze w kèk kesyon. Epi tou n ap interact 15 minit pa jou, chak fwa nou wè, chak fwa nou ansanm, l ap bèl. Wi. N ap renmen sa. Il y a des choses ke w te konn fè lè w te renmen, fò w kontinye fè yo. M pa di w oblije fè yo avèk menm volim nan, avèk menm nivo a, paske maintenant vous travaillez, maintenant vous avez des enfants, il y a des choses à faire, men fò w kontinye, fò w pa bliye fè yo menm. Paske w annik di depi w fin marye a nèg la, ou fin pran bag la, ou fini. Men non, bag la se yon bag. Wè, men menm sa se achte m achte bag pa m nan. Se yon bag, li foure bag li nan dwèt li. Se yon bag, e pa depi w foure bag la ou panse l pou ou nèt non. Oubyen w di l konsa ke, gon ekip fanm k ap di sa, sa se pou peyi etranje yo, li di w konsa ke m mare l nèt paske e m ap flank li child support si l vire l ale. Nèg yo pa pè child support ankò non kounye a. Nèg la prefere ale. Donk paske w konnen w ka ba l child support, ou ka ba l, donk ou bliye esans sa ki te fè l te renmen w nan yon premye tan. Nou pa dwe kite sa ale. Lè sa n ap toujou gen pwoblèm avèk matlòt. N ap toujou gen pwoblèm avèk fanm ki lòt peyi, k ap bay plezi. Pa gen anyen yon fanm ka fè, yon lòt fanm pa ka fè l. M pa konnen, m pa konn, bon m pa konn si gen timoun k ap gade la, men pa gen anyen yon fanm ka fè yon lòt fanm pa ka fè. Pa gen anyen, anyen. Ke l te sou kabann, ke l te pa sou kabann. Ke l te nan kay, ke l pa t nan kay. Fanm sa gen dwa pi konn fè manje, lòt la al aprann fè manje tou, a sa fason. Fanm sa gen dwa gon jan l bwase ren l, li menm li bwase ren l yon lòt fason tou, epi tou l still gen menm rezilta. Fanm sa ou gen dwa pran l ou mete l dèyè moto ou di l cheri ann sòti n al fè lakanpay, lòt fanm nan ka fè l tou. Ann di your wife is getting weight paske l te akouche, ou pa ka paske l ap gwosi a, olye w di l cheri ann al nan gym, ann fè sa ansanm, ok ann fè yon bagay ansanm. M gon zanmi m la m ap gade l k ap fè sa souvan sou Facebook, m renmen sa misye ap fè a, misye rele DJ Crusher. Misye Canada, m ap gad misye, misye a madanm ni, y al nan gym ansanm. Y ap eseye kase ansanm, misye te gwo, kounye a misye megri nèt, dam nan tou. Donk ou ka fè l, ou ka fè l. Se volonte a, se volonte a. Men si w pa pale a mari w, si w pa pale a madanm ou, kòman w ap fè konnen sa k ap travèse lespri l? Ou p ap konnen. Fò nou pale. Fò nou pale. Mesye yo, m ap reprann sa kounye a avè nou, paske m fin avèk, m pale avèk madanm yo, m ap pale avèk mesye yo. Nou nan yon relasyon. Si w pa santi w alèz, ou pa ka sòti avè l. Ou pa ka pann li menm jan w konn pann sa deyò yo. Ou pa ka mare l, fwete l menm jan w konn fè sa deyò yo. Poukisa w nan relasyon sa? Hum? Poukisa w nan relasyon sa? Paske la fanm sipoze kankou dlo, li pran fòm vaz ou mete a. Li pran fòm vaz ou mete a. E Nathalie Lordy se pa tout sa yon fi ka fè, yon lòt fi ka fè. E m pa jeneralize ka nan dan sans, paske gen de moun ki gen dwa, relijyezman palan, li di w gen de bagay li pa vle fè. Men se vle l pa vle fè l, se pa fè l pa ka fè l. Li gen dwa pa vle fè l pou kreyans li, pou sa l kwè, men se pa fè l pa ka fè l. Ann di m deside jodi a la, m di cheri, mwen vle benyen avè w, mezanmi, ke w te size XL, ke w te extra small, nou ka toujou antre nan douch la n benyen ansanm. Se sa m ap eksplike w la. Fè manje, wi, ou gen dwa fè manje pi byen ke yon lòt, men l ap aprann fè manje a tou. Se prèske menm bagay la. Pa gen sipè pouvwa. Bon, si gen moun ki gen sipè pouvwa la, fò n ta di m kiyès li ye. Paske pa gen sipè pouvwa. M pa kwè gen ankenn moun ki Wonder Woman la ki ka vole, m pa kwè gen moun ki gen zye yo lazè la ki ka fè bagay sa yo. Se prèske lè menm choz. Mwen m deyò a m ap gade. Yeah, m pa ka konte konbyen e fanm mwen pase. Wi, m konnen gen nèg k ap gade bagay la pou yo atake m, wi, m pa ka konte. Men lè w ap gade, prèske tout gen prèske menm bagay yo wi. Wi, prèske menm bagay yo. Pa gen gran diferans vrèman. Kounye a la, si w ap pale de fizikman, yeah, petèt. Men ofon, this is the same thing. This is the same thing. Donk pa gen fason pou pa fè madanm ou, pou pa mete madanm ou nan vaz kote w santi w pi alèz la. Mwen m renmen jwe biya. Madanm mwen ap jwe biya. Mwen m renmen jwe baskèt. Madanm mwen pral gad baskèt. Madanm mwen renmen gad feyton. M chita m gad feyton avè l tou pou m wè kisa l renmen an. Konsa on jou lè nou on sijè de diskisyon, li vle pale de Romeo, li vle pale de kòman lòt nèg la rele ankò a, e Canelo, m gade Canelo a tou. Se pa gade m pa gade l, m gen dwa wè l ridikil wi, men se teren pa l. Donk fò w aprann konn teren fanm ou, fò w aprann konn teren mari w tou. Kote nou tou lè de a, nou santi n alèz. Wi, jere yon kay se yon fonksyon l ye, m pa gen pwoblèm avèk sa, wi. Se sa, pou w jere l, kòmsi gen de sakrifis pou w fè. Se sakrifis sa yo pou w te panse avèk depi anvan w di wi. Ce sont ces sacrifices là ke ou te deja konnen k ap la. Se pa kounya la pou w ap plenyen, pou w ap di ou wè manzè entèl gentan gon BMW, tandis ke ou menm ou poko gen anyen. E pa kounya pou w fè sa. Se aprann viv avèk sa w genyen epi eseye ale vè lavan. Nèg yo jan map pale avè nou an mesye. Bay FBI CSI la. Eh li pap mennen n okenn kote non mesye. You guys are spending money for nothing. Bon m pa konn okenn fanm mwen te genyen de 2002 a nos jours ke m te fè tout sa, tout spending mwen te fè ki kounya la ki ban mwen anyen. Kote peye lekòl pou yo, kote yo voye yo nan inivèsite, kote fè nenpòt ki bagay la. At the end of the day, ou te gen 40, ou te gen 50, ou t ap gaspiye kòb, lè w fè tout bilan, ou wè w depanse anpil kòb, epi kisa w te jwenn? Plezi? Anyen ankò. Ou konn kilè ou menm gason ou pral wè enpòtans sa Diamond ap pale jodi a? Se lè w malad. Se lè w leve a 2 zè di maten pou kò w nan yon apatman, w ap chèche yon moun pou ba w yon hug, ou pa jwenn li. Donk ou oblije vlope avèk zorye w. Se lè fanm nan vini, li chill avè w epi l vire do l l al jwenn mennaj ou oubyen l al jwenn moun li epi l kite w pou kò w. Se lè sa a w ap konprann enpòtans lè w gen yon moun nan vi w. W ap konprann enpòtans lè yon moun care about you. W ap konprann enpòtans Lè ou ta renmen care about someone. Ou ta renmen renmen yon moun. Se lè sa w ap konprann tande. Se lè w granmoun kounye a la ou chita sou baton vyeyès ou. Epi moun ou pral pran an kounye a ou gen 60 an ou ale chèche pran yon ti fanm ki gen 20 an epi l tonbe koupe sou ou. Li plede twonpe w paske l pa abitye avè w. Li jis pran w pou lajan an kounye a. Ou di w se yon granmoun kannay. Epi tou w ap kriye, w ap soufri, w ap fè heart attack. Paske sa w ta sipoze fè, ou pa ka fè l, donk gon lòt bredjenn k ap jere sa pou ou. E bredjenn yo, kwè m si w vle, mesye, nèg sa yo, yo p ap ranse, kote w febli a, bredjenn nan ap ranplase sa pou ou imedyatman. Kote w pa ka bay madanm ou love la, bredjenn nan ap met sa pou ou boo. Dayè bredjenn yo, lè yo, jan m ap gade yo la, se ti bononm, se oto rivès yo ye. Lè fas A fin pase, fas B antre. Kote w fè mank lan, nèg yo ap jere pou ou. Li gen dwa pa gen kòb, men e pa tout tan e kòb ki mennen bagay yo non. E pa tout fanm se kòb, kòb, kòb ki mennen l non. Yon ti atansyon, yon ti cheri I miss you, yon ti lanmou, yon ti detay. Se sa l mande sèlman wi. Ou pa ba li l, lòt la ba li l epi w di l bouzen. Ou di l pa bon. Menm jan pou fi tou. Ou pa detayis avèk mari w, yon lòt ba l detay, ou pran epi tou l pran l nan men w. Epi tou nou tout nan voye deyò. Epi nou vle kite relasyon. Epi nou vle bay relasyon an vag. E l pa ta sipoze konsa. Li twò difisil kounye a la pou yon moun gen yon relasyon stab pou kite moun kraze l nan men w. Paske pou gen yon relasyon stab, ou pase anpil mizè. Fò nou admèt sa, nou pase anpil mizè. Pa kite moun kraze relasyon nou pou nenpòt ki tenten. Kominikasyon se lakle. Pale ansanm. Kounye a la, si nou wè nou pale, nou pa jwenn teren dantant, nou pa jwenn kote pou nou toulè de pase, wi la. Paske gen kèk moun k ap fè erè sa tou. Moun nan di w li rete nan relasyon an poutèt timoun yo. Sa se manti. Ou pa ka oblije rete soufri pou timoun. Si ou pa santi w byen, diskite sou sa, epi tou kòm menm jan nou te pran desizyon pou nou ansanm nan, nou pran desizyon pou nou pa ansanm avèk menm jan ankò avèk pou le byen dèzanfan. Paske èske ou konnen timoun nan soufri plis lè papa a se yon vagabon nan lari a oubyen lè manman an se yon pye lejè nan lari a? Li soufri plis. Kijan ou santi w lè pa egzanp timoun ou al nan lekòl epi tou pitit lòt la di a monchè manman w se yon pye lejè? Hum? Kijan w santi w tou lè timoun nan ap gade manman an k ap kriye, papa a ap rantre nenpòt ki lè avèk tout sant, tout kalite lòt fanm sou li, l ap gade lòt fanm limena k ap bay papa a presyon. M pale de pa gason a fi sèlman, se pa jije m ap jije lòt relasyon ki fèk ki alamòd kounye a yo non. Non, m pa jije yo non. Donk m te gentan di gason gason, fi fi. Ok? Donk se pa mwen menm, m pa kè abòd bagay sa yo. Ok, men m di w, kòmsi pou pa gen moun ki panse ke m ap kite bagay la se yon sèl. Non, m ap pale de relasyon ant de moun. Nenpòt sèks. Paske moun nan gen dwa santi l alèz. Lanmou se sa l ye. Lanmou se sa l ye, se jan w santi w alèz. Sa vle di si pa egzanp ou pa santi w alèz, la wi m konprann, men pa avèk de fo ekskiz, pa avèk ekskiz bidon, pa panse ke deyò a pi bon, manti. Ou gen fanm isi a, ou gen fanm Montréal, ou gen fanm ou gen fanm New Jersey, ou gen fanm Florida, ou gen fanm California, ou gen fanm an Espagne, ou gen fanm an Frans, kisa l ap bay pou ou, tout sa yo se depans. Paske ou fè 1 an a fanm sa, 2 zan a fanm sa, aprè sa fanm sa pral mande w on bagay ke w pap ka bay. Paske ou pa ka marye a tout. Ni ou pa ka plase a tout tou. Ni ou pa ka fè pitit a tout. Ou pa ka fè pitit a tout. Ou pa ka marye a tout tou. Bon, menm si w ta on nèg, on swinger k ap shoot. Ou pa ka fè l. Sa vle di gon epòk k ap rive, gon dire k ap rive, youn nan medam yo ap oblije di w mwen menm mwen pa nan jwèt sa ankò. Mwen fè bak. Men tout envestisman w te gentan fin fè lakay li a, ou pèdi l. Gon kote l ap rive, l ap di w, you have to choose between me and the other ones. Donk lè w di w pa kapab avè l li menm, ou wè l ap ba w pwoblèm, ou retire l, ou pran l, ou pran yon lòt. Men se lavi w k ap pase konsa. Menm jan l ye pou fi tou. Li raz kòmsi lè w gon fanm epi tou tout moun gentan monte l. Eskize m. Ou gon fanm tout moun monte l deja. Li di w a se lè l te nan jèn aj li, but still, still. Li ale pou gason tou. Li raz ou gon gason, tout moun gentan, tout fanm gentan monte l deja. Sa vle di, ann eseye chèche sa rele pudeur la lakay nou ankò. Ann eseye konprann moun ki avè nou yo. Ann eseye analize moun anvan n pran desizyon. Ann eseye renmen moun pito. Ann pa itilize mo lanmou an kankou yon password. Ann konprann moun. Anvan w di yon moun je t'aime, mwen renmen w, fò w reflechi avèk konsekans sa sa pral di. Paske ou ka di yon moun ou renmen l, epi moun nan te nan yon relasyon ki plizoumwen branlan, men l te ka stabilize l, epi l kouri vin jwenn ou wi. Epi men ou menm ki se koupe w te bezwen koupe l sèlman, oubyen se yon one night stand li te sipoze ye wi. Ou wè nan ka w mete w la? Ou vin kraze yon relasyon jis paske w di yon mo ke ou pa pran valè l, ou pa t mete l nan balans. Ou jis pa t mete l nan balans. Donk, anvan nou pran desizyon sa yo, desizyon lage cha a vin deyò a, reflechi anpil. Paske mwen menm mwen di nou deyò a pa gen anyen ditou. Si w ka fè relasyon w mache, fè l mache. Si w ka renmen mennaj ou pi byen, renmen mennaj ou pi byen. Si w ka ba l tan, afeksyon, si w ka detayis avè l, detayis avè l. Si w ka ofri l sa ou genyen, m pa di al vòlè non, si w ka ofri l sa ou genyen ki p ap kote w anyen, ofri l li. Ofri l li. Paske li merite l. On fanm oubyen on gason ki kenbe on relasyon kounya la, ki pa nan yin yang, pa nan zizani, k ap fè l mache, se quelque chose de valeur. Se yon bagay, se quelque chose à féliciter. E se te Jason, m ap kite nou. Donk, ti live sa yo nou toujou fè yo pou nou interact ansanm. Aprè m pral li tout kòmantè yo. E J Marshall Laurette! M konnen w pral reswiv live la ankò, nou t ap pale de relasyon, de bagay moun, fanm a gason, fanm a fanm oubyen nenpòt kijan n vle wè l la. Ok? Donk, e m konnen ou menm tou, e ou te gen relasyon ou, m kwè. Donk, e ou lè w pral tande l, w ap tande sa m pale a. Donk, ann bay relasyon nou yo valè. Ann bay relasyon nou valè. Merci beaucoup. Nou ka ekri m sou Facebook. E m p ap share live sa sou Twazyèm Zye paske l pa plis Twazyèm Zye, sa se Jay k ap pale. Se opinyon pèsonèl pa m. E se fason mwen menm mwen wè relasyon, se fason mwen menm mwen wè e lanmou, se fason mwen wè e sa de moun ap viv ansanm, se fason mwen menm mwen wè, se opinyon pèsonèl. Gen moun ki gen dwa wè pa dakò avè m, m pa gen pwoblèm avèk sa. Nou ka toujou opine, kòmante. Epi tou, m ap reponn nou nan next live. Ok? E mwen ta renmen ou fè yon live sou enfidelite. E Nathalie, ou ka toujou pale wi sou enfidelite. Nou sot pale sou sa la. Nou di, e bon ok bon mwen rete avèk Nathalie la pou m eksplike l. Enfidelite, kisa ki koz enfidelite? Paske toujou gon koz a enfidelite. Paske yon moun pa annik rete konsa ou enfidèl. Ke l t on fi, ke l t on gason. Non. Se on mank ke ou genyen, w ap eseye konble. Paske lè moun nan di w se lwa k fè l sa, manti. Se on mank ou genyen w ap eseye konble. Paske si pa aza ou gon bagay w ap chèche ka nèg ou, ou pa jwenn li. Nèg la li menm li pa, e sa m t ap pale de kominikasyon, li pa pale avè w, li pa konprann sa w bezwen. Li pa menm eseye konprann ki kote vid la ye pou l konble l. Se la enfidelite a kòmanse. Paske lòt motherfucker k vini ou lòt motherfuckers ki vini an, l ap ofri sa moun nan ap chache a. Paske ou konn poukisa? M pral ba w sa k fè l ap ofri l. Se paske moun nan gentan konnen kisa l bezwen an, donk li chèche l. Pa egzanp, lè w al nan Walmart, ou antre nan yon reyon, ou konn sa w pral chache a. Donk ou chèche l pèsonèlman. Men moun nan li menm, l ap chèche. Lè l jwenn Lorette, pa egzanp, J. Marshall, li di, a! M t ap chèche yon ti bononm ki detayis konsa, m jwenn li. Li kouche avè l. Erè wi. Lè nèg la deyò a tou. Pa egzanp, m wè madan marye yo gon bagay, l ap di madan mari l, nèg la di w l anvi w, o tèt ou fè w mal, do w fè w mal, kò w fè w mal, ou gen tout kalite pwoblèm chak jou, w ap pede di l sa. Bon, lè w ap pede di l kò w fè w mal, tèt ou fè w mal la, ou pa gade Facebook li pou w wè valè foto fant janm ouvè lòt ti fanm ap voye ba li? Hein? Lè l soti nan lari a, daprè ou, lòt medam sa yo, kisa y ap fè? Hum? Yo pa prè pou yo ouvè janm yo ba li? Donk ou menm w ap pede di l non, non, non an. Se sa m t ap pale a wi Nathalie. Enfidelite a se nou menm ki kreye l, ni kot gason ni kot fi. Donk lè nèg la santi l alèz, toutotan l pa jwenn sa l ap chèche a lakay ou, li gen dwa pa kite w, men l kontinye koupe sou ou. Fanm nan tou, lè fanm nan ap koupe sou ou, ke w met GPS sou li, ke w met nenpòt bagay sou li a, lè lide a di pou l koupe, l ap koupe wi. Pa gen fason pou w veye l. Lè l ap koupe sou kabann ou menm, oubyen anndan lakay ou menm. Pa gen fason. Sa vle di, live sou enfidelite a, se prèske menm tip de live n ap pale la. Pou n evite sa, fò nou eseye gade, pale ansanm. Fò nou kominike. Pa egzanp, m gon yon demwazèl ki te gon mari ki te konn ap chill avè m. M chita m poze l kesyon, m di l, poukisa w renmen chill avè m epi w pa di mari w kòmsi men sa w renmen? Li di m li pa di misye sa l renmen, paske misye pral mande l kote l jwenn bagay sa a. Misye ka panse mal de li tou. Si fanm nan renmen yo minote l, yo fwete l, bon lè minote l, fete l! Si l di w se sa l renmen an, genlè se wè l te wè l nan yon pòno, se genlè wè l wè l. Ou konnen fanm se moun ki kirye, bèt ki kiryez. Li gen dwa ou tande kèk zanmi fi k ap pale sa, li ta renmen viv eksperyans lan. Sa sa koute w achte yon minòt, ou achte fwèt, ou fwete li. Men w p ap fè l paske w di ou prefere fè l a ti fanm deyò, w p ap fè l a madan marye w, paske se madan marye w. Men se la w komèt erè a. Se lè sa a l ap jwenn yon lòt motherfucker k ap fwete li, li prale l ap plede koupe sou ou. E ou gen dwa wè se fwete a sèlman menm lòt nèg la ka fwete l. Li pa ka ba l stabilite ke ou ba li ou menm. Sa vle di se sa k kreye l. Yon lòt moun ki chita la, w ap di ke dan mari w pa egzanp, mari w bezwen fè de twa eksperyans. Sa l ye? Nou fè l ansanm. Nou gen dwa di bon cheri nou pap fè sa, n ap eseye fè sa pito. Ou konprann? Depi sa sa koute w, li pa koute w anyen non. Yon bagay w ap fè anndan yon chanm ansanm avèk nèg ou fèmen. Men ni, sa l te ye? Ou di non. Pandan w di non an, relasyon an kraze, epi tou konn sa k pase? Lòt nèg ou jwenn nan, ou tonbe sou mwen menm. Ou tonbe sou yon fwetè. Kounye a w oblije asepte, kounye a w di mezanmi gade bagay m pa t konn asepte a entèl m oblije asepte l adje. Pakont ou te ka fè relasyon an mache pou w pa t gen tout pwoblèm sa. Enben se prèske menm bagay la wi. Se prèske menm bagay la. Sa vle di, lè w ap di enfidelite, enfidelite a se nou menm ki kreye l ankò. Se nou ki kreye l ankò. Pa gen fason, m konn wè moun, gade, m sonje m t ap file yon demwazèl. Avèk les mêmes inspirations du moment jan m konn rele yo a. M may, m may, m pwomèt, m di l se, m sa, m sa, paske mwen menm, sa k nan tèt mwen, ou konnen, tout gason konnen l, n ap ba l may. Ou konn sa fanm nan di m? Fanm nan di m, li alèz nan relasyon l gen la kounye a. Li di m pa gen anyen nan sa m di l yo ke m t ap fè a ke nèg li pa ka fè, oubyen ke nèg li pa fè deja. Donk, di l on bagay ke nèg li pa fè deja, ki pou ta pouse l kouche avè m sou nèg li. M souri, paske l avè rezon. M pa t gen anyen m te ka pwomèt vrèman, ke nèg la pa t gen deja. Donk, konble madanm nou, mesye. Konble madanm nou. Mande l sa l vle. Pale avè l, di l sa l ta renmen experience. Epi w ap sezi wè sa. Tout kote. Wi Babou love, wi, wi it's on. Nenpòt ki kote a, nèg la di w l pap fè sa a madanm ni, paske madanm ni se yon sè legliz. Oubyen, y a des choses que la Bible di pa fè. Mwen m pa kwè nan dosye sa yo, sa se bagay moun fou ap ban mwen. Kounye a w wè sa k pase la. Nathalia vle fè m rete nan live la. Telefòn mwen ap di chaj, donk m oblije al mete l chaje. E m salye nou tout la, Diamond di nou pwochen live la, ban m ki sijè nou vle nou pale, n ap pale sou li. Epi n ap retounen nan live politik yo paske Ayiti malad. Ok? Bye.